M renmen manzè Carole. M love li, m pa bezwen konn sa k ap vin dèyè, sa k ap vin aprè. Depi w renmen w fou, depi w renmen w avèg, depi w renmen w entatad. M renmen manzè Carole. Grenn chans m ap genyen avèk manzè Carole, si se reyèlman vre sa l ap di a se verite, m ap gon grenn chans avèk manzè Carole. Manzè Carole se yon moun ki nan laj mwen, ki gon dènye zèl 4. Menm jan avè m, manzè Carole se yon fanm, si w ap gade l, w ap wè se yon fanm ki fin banboche, ki fin pran plezi l, w ap wè se yon fanm ki gentan fè tout sa l te gen pou l fè nan jenès li. Kounye a manzè Carole bezwen manzè Carole. A yon dènye zèl 4 nan men l, menm jan avèk Merize ki gen yon dènye chwa tou, a yon dènye zèl 4. Se pou yon moun, lè w ap gade manzè Carole, se pou yon moun ki kwè nan kò, nan kouri moute, kouri desann. Ou wè se yon moun kounye a ki fin vann, ki fin achte, menm jan Merize, k ap chache kounye a pou l chita epi dan. Se sa m wè, se sa m etidye lakay li. M pa konn si m ka twonpe pi devan. Se di manzè Carole si l klè nan tout sa l ap di yo, m love li tou. E si manzè Carole renmen m jan mwen menm mwen renmen n nan, nou fè match nil. 1 a 1. Nou renmon. Si reyèlman vre, li, sa l ap di yo, se verite, se pa bagay entènèt. Si se bagay entènèt, ok nou tou pase sa konsa. Men si l vle l fè l oserye, nou tou mete l oserye tou. Se konsa m ye mwen.